Bonswa, bonjou, tout pitit Ayiti. Jodi a, Lespri Bondye te vle m vin pote mesaj sa a ba nou. Si nou konnen sa k rive m jodi a, nou t ap wè m pa gen tan. Jodi a, Lespri Bondye gate tout schedule mwen, paske li di m lè a rive e fò m bay mesaj sa a m te sipoze fè depi dimanch. Jodi a, Lespri Bondye di m konsa, pou tout Ayisyen, kenenpòt kote w ye nan lemonn, pou w fè 3 jou priye, bwè dlo senpleman, pa manje anyen. Bondye mande tout lidè Ayiti fè 7 jou priye, jene avèk dlo, priye pou tèt ou, priye pou fanmi w, priye pou pèp ayisyen an. Lè a rive, Bondye bezwen pèp ayisyen an mande padon pou tèt nou, pou frè nou, kouzen nou, fanmi nou, pou tout lòt Ayisyen. Nou tout nou gen yon responsibilite pou nou fè sa. Ke ou se manbo, ke ou se ougan, ke ou se katolik, pwotestan, Bondye bezwen w priye pou Ayiti, mande padon. Bondye di konsa, li gen yon pakèt moun li voye deja. Li voye yon pakèt moun lespri li pwal vin sou li. Bondye di nou youn pa mete ajenou adore ankenn sen, ankenn stati, pa mete ajenou adore ankenn moun. Bondye di pa gen yon grenn moun li pa ba nou pèmisyon pou nou mete ajenou devan ankenn moun. Tande, gen moun Bondye deja voye. Bondye di, pa kite moun mete ajenou devan w pou pran adorasyon l. Bondye klè de sa. Bondye mande nou pou nou jene, pou nou fast pou 3 jou avèk dlo. Tout lidè Ayiti, Bondye mande nou 7 jou. Gen mesaj Bondye voye bay detwa moun. Gen yon pakèt lòt moun li mete nan lis lan. M pa bezwen fè videyo sa long. Louko Désir, Bondye voye pale avè w. Li di w, on pye anndan, on pye deyò, se li menm k ap pwoteje w. Bondye di konsa li renmen w anpil. Bagay sa k pral rive la, Louko Désir, Bondye pral itilize vwa w. Bondye pral konsidere w kouwè on lidè. Gen bagay ou fè, Bondye wè kè w, Bondye ka trust ou. Bondye pral itilize w Louko Désir. Bondye di, On pye anndan, on pye deyò e ri l ri bagay sa. Paske tout kote w fè, tout kote w ale, Bondye gen moun ki la pwoteje w. Louko Désir, lè bagay sa fin rive, Bondye pap mete prezidan Ayiti. Vwa w, Bondye pwal itilize l. Bob C. Bondye di konsa, ou menm, ou gen bagay ou deja konnen li fè pou ou deja, li di se biznis ou menm avè l. Bondye mande w pou jene 7 jou. Louko Désir, Bondye bezwen w jene pou 7 jou. Sa k fè ke li bezwen ou menm avèk Bob C jene pou 7 jou an? Pou nan lapriyè, paske lè bagay sa a fin pase, vwa w, Louko Désir, vwa Bob C, gen bagay Bondye deja sere anndan w ki pwal lead pèp sa. Bondye konnen gen lòt peyi ki deja ap fè bagay anba tè yo pou yo kraze Ayiti. Bondye mande nou pou nou mande padon pou tout pèp ayisyen an, paske Bondye se nou menm pèp ayisyen li pwal itilize pou nou al pale a lemond. Ayiti pwal kraze, Bondye pral rebuild li. Louko Désir, Bob C. Bondye pral pale avè w. Silvouplè, m pa bezwen anyen nan men w. Fas, jene, a dlo, pa manje vyann. Bondye pral ba ou mesaj lan pou tèt pa w. Lova Toussaint. Bondye wè tout sa w fè. Bondye renmen w. Li di, on pakèt don ou genyen. Gen lòt bagay ou bay kredi. Se Bondye ki ba w on pakèt don. Bondye pral itilize w. Ou genyen bagay anndan w ke li pral itilize pandan nou nan crisis sa. Lova Toussaint. Bondye bezwen w. Li rele w, li sonnen non w. Bondye bezwen ou menm ba li plis atansyon. Bondye bezwen ou menm adrese priyè w avè l. Lova Toussaint. Lova Toussaint. Bondye renmen w. Bondye bezwen w. M ap pale avèk tout Ayisyen. Bondye di konsa pou nou priye pou lòt, pou nou jene. Ann nou bay Bondye glwa. Ann nou mande Bondye padon pou manman nou, pou papa nou, pou sè nou, pou frè nou, pou kouzen nou, pou chak grenn Ayisyen. Lova Toussaint, Louko Désir, Bob C, Wa Voudou Ayiti. Bondye bezwen w mande padon. Bondye bezwen w jene pou 7 jou. Bondye renmen w. Gen bagay Bondye sere anndan w. Bondye gen plan pou l itilize vwa w soti depi Ayiti ale nan tout kontinent Afrika avèk nan lòt kontinent. Bondye pral itilize w. Nan kè w, ou deja gen yon relationship avèk Bondye. Bondye bezwen w ale pale avè l. Mande l padon, menm an prive, avèk kè w. Bondye di li renmen w anpil. Bondye gen yon gift li sere anndan w, gen yon pakèt bagay ou gen anndan w. Menm ke lòt espri ap eksplwate bagay sa yo, si w konnen sa Bondye sere anndan w, ou tap ou pa tap ou tap sezi. Tout moun ki nan midye yo, sivouplè, lè a rive pou nou tout ale devan Bondye. Bondye rele Guy Wewe pou l itilize vwa w. Jimmy Danger Bondye rele w pou l itilize vwa w. Pè Jojo Bondye rele w pou l itilize vwa w. Babikyou Bondye di ou menm pou fas pou 7 jou avè l. Bondye gen bagay li deja konnen ou menm gen bagay ou deja konnen Bondye fè pou ou. Tout pwoteksyon ou gen sou ou Bondye kanpe avè w. Bondye wè gon bagay ou pral fè pou Bondye. Ou bezwen antre nan lapriyè, ou deja ap priye avèk Bondye. Ou genyen pou jene pou 7 jou. Priye Bondye paske lespri w menm ke w ta mouri lespri w pral retounen. Bondye bezwen save lespri w paske pou ka vin retounen nan nouvèl Ayiti an. Pandan w sou tè sa, Babikyou, ou pa yon moun konsa konsa. Tout bagay ki anndan w, yo lòt lespri ka pran kredi, se Bondye ki merite tout kredi yo. Izo, M fè 14 jou m ap priye, m ap jene. Bondye di ou menm li gen bagay li sere anndan w. Izo, Bondye di konsa anvan w kite tè sa ou pral repent avè l. Ou deja priye Bondye. Izo nan kè w ou gon pakèt love pou Bondye. Ou gon pakèt love pou Bondye. Ou se yon jèn gason. Bondye mete yon pakèt entèlijan sou ou. E Bondye mete yon pakèt pwoteksyon sou ou. Bondye di, gen yon pakèt moun nan ghetto an. Se ou menm ki pral ouvè je yo. Se ou menm gen bandi kè yo pap vle chanje. Lè yo wè jan kè w chanje, w ap ede yo chanje kè yo al jwenn Bondye. Bondye bezwen save tout soul nou, tout spirit nou. Paske gon yon pakèt manti ki nan Bib lan, gon yon pakèt verite ki nan Bib lan. Yo ba nou yon pakèt manti. Ayiti, fi pa pral anba gason e fi pa pral pi wo ke gason. Yo tout pral nan menm level. Afè pou fi ap trennen anba gason an sa fini. Bondye leve fi tout kote nan lemond lan. Moun nwa nan tout lemond mizè fini pou nou. Bondye di oppression nan fini tout kote nan lemond. Li deja fini nan spiritual world lan. Se manifest li pral manifest nan physical world lan. Anvan 2030, plizyè moun nwa pral konnen kiyès yo te ye nan Bondye. Bondye deja genyen moun li. 144 000. Yo poko konnen kiyès yo ye. Bondye rele 100 milyon moun pou yo vin mande padon. Bondye se Ayisyen li pral itilize ki pral mache nan tout kwen lemond pou yo fè moun repanti, pou moun vin mande Bondye padon. Nan 144 000 lan, gen moun ki gen koulè blan, se lespri moun nwa ki sou yo. Menm ke lespri pa gen koulè, se konsa lespri Bondye di m li. Gen moun ki gen koulè blan, ki renmen moun nwa pi plis ke moun nwa. Gen moun ki gen koulè nwa, se lespri moun blan ki sou yo. Se konsa lespri Bondye di m li, se konsa pou mwen di l. Sa vle di, nan 144 000 ki pwal kanpe pou Letènèl la, ap gen blan, l ap gen lòt nasyon ladan. But se Ayisyen ki pwal kòmanse fè travay Bondye an. Bondye pwal repare Ayiti. Ayiti pwal pi bèl ke Dubai. Ayiti pap gen grangou ladan. Ayiti pap genyen soufrans ladan. Tout lidè Ayisyen yo, sitou sa ki patisipe nan manje kòb peyi an, e tout lidè nan lòt peyi ki patisipe manje kòb Ayiti, e tout peyi ki dwe Ayiti. Bondye pwal mande nou 80 pousan. Anvan nou mouri, nou pwal fè will pou fanmi nou. Nou menm, lidè sa yo, Bondye pwal ba nou gras. Nou pwal fas pou 14 jou ak dlo. Nou pwal mete nan will nou 80 pousan. Nou pwal kòmanse bay don pou nou ka fè tanp Bondye Ayiti. Se Bondye ki pwal di nou ki kote nou pwal fè. Nou pwal kòmanse kole kòb nou pou nou kreye tanp a Bondye Ayiti. Tanp Bondye Ayiti li pwale. Tout lidè nan tout peyi ki abize Ayiti, ki manje kòb Ayiti, tout kòb sa yo pwal retounen Ayiti. Pwal gen lekòl, pral gen inivèsite, pap gen grangou Ayiti ankò. Nan 10 an, nou pwal wè yon Ayiti ki diferan. Bondye pap jwe. Pou tout moun Bondye deja voye Men menm, Bondye pa voye m pou m on pwafèt. Bondye di m, depi lè m fèt, li voye m kòm on advisor pou moun Bondye yo. Bondye voye m pou m pale avèk moun li chwazi. Bondye voye m pou mwen on advisor pou tout moun Bondye voye pou mwen pale avè yo. Tout moun sa yo, yo tout kote nan tout kontinan. Bondye deja voye pwafèt tout kote nan lemond. Bondye deja voye special moun. Chak moun genyen on task. Gen moun yo, job yo similar. But nou tout pral pale nan on sèl vwa. Bondye voye rele tout pitit Ayiti. Ou menm ki gen mwayen nan men w, kenenpòt kote w ye nan lemond, depi w se Ayisyen, si w genyen 4 kay, vann 3, kòmanse save kòb ou. Paske Ayiti pwal bezwen tout pitit li. Bondye voye nou aprann nan tout lòt peyi. Bondye mete entèlijans sou nou. Tout moun Bondye yo, majority, pifò nan yo, yo genyen pi piti ke 62 zan. Si w gen 62 zan ou pi piti, kenenpòt kote ou ye nan lemond lan, kenenpòt gift ou wè ou gen anndan w, ou mèt t ap fè kòb kote w ye an, Bondye bezwen w pote gift sa yo Ayiti. Bondye rele tout pitit Ayiti. Lè bagay la fin pase, Bondye pwal kòmanse fwape lòt peyi. Ou menm ki Ayisyen, kòmanse aranje envesman w. Pa kite envesman w twòp, paske ou pwal kòmanse bezwen become sa yo rele liquid. Paske Ayiti pwal bezwen w. Bondye pral pale avèk chak grenn Ayisyen pou tèt li. Ou pap bezwen moun ap vin di w sa Bondye ap di. Depi w swiv sa Bondye ap di w, kòmanse tande kè w. Jodi an, Lespri Bondye fè dezèdtan ap pale avè m nan kè m. Tout schedule mwen te kraze jodi an. Paske mwen gen biznis mwen pou m al regle. Bondye moutre m li pi fò. E sa k fè ke li trè enpòtan, nou tout Ayisyen, kenenpòt kote nou ye an, ann nou pataje mesaj sa. M pa bezwen anyen nan men nou. M bezwen nou konnen mesaj Bondye voye ba nou. Ou menm ki jwenn mesaj sa, pataje l avèk yon lòt Ayisyen. Menm ke yo pa ka ale nan yon gwoup pou yo al priye, nou tout, menm pou 2 minwit, adrese nou a Bondye. Pa mete ajenou devan ankenn stati. Pa mete ajenou devan ankenn moun. Epi, Bondye voye mande tout pastè pou yo mande padon, pou yo jene, mande Bondye gras, mande Bondye padon, paske gen yon pakèt bon moun, gen yon pakèt moun ki fè bagay yo pa dwe fè, ki pral mouri. Lè yon moun mouri, Bondye di, ou p ap konnen si moun nan te bon moun, si moun nan pa t bon moun. Paske, kenenpòt bagay yon moun fè, gen de fwa se move lespri ki fè moun nan fè l. Sa pa vle di moun nan pa yon bon moun pou sa. Lespri Bondye di, tout moun fèt bon moun. Se konnen nou pa konnen. E sa k fè ke nou tout dwe mande padon. Paske se pèp ayisyen an ki pwal ede tout lòt peyi mande Bondye padon. Paske se nou menm Bondye pral itilize pou l kominike avèk lòt peyi yo. M pa fè videyo sa a pou view. M pa fè videyo sa pou anyen, paske jounen an, jodi an, Bondye gate 8 èdtan nan tan m pou m pote mesaj sa. E si m te ret tann demen, Bondye t ap koute m plis kòb. Pa gen youn nan bagay ke mwen fè nan Facebook ki peye m. M pa fè yo pou kòb. Pou dabò se men menm k ap depanse kòb pou nou ka jwenn mesaj sa. Sa m ap di chak grenn Ayisyen, ou menm, kounye a la mwen ba w mesaj lan, ou responsible. Ou responsible pou fè on lòt frè w wè mesaj sa. Menm ou menm apre katastwòf lan, lè Ayiti kòmanse delivre, tout bagay kòmanse build, ou menm ou pral responsible pou pale a tout lòt lang yo pou w al di moun yo mande padon. E sa k fè ke moun kouwè Guy Wewe, Bob C, Pè Jojo, Jimmy Danger, Boss Ben, plizyè lòt moun, Dadou, tout vwa sa a yo, Bondye pral itilize l, paske se vwa sa yo ki pral sonnen lemond pou yo vin mande Bondye padon. Lè lòt peyi yo kòmanse ap pran frap, yo pral konnen Granmèt lan, Yahweh Aluhim, se li menm ki in control. Konnen, pèp ayisyen an, yo pral rayi nou. Paske se 100 mil moun, 100 milyon moun, 100 milyon ki pral nan bò Bondye. Sa vle di Satan pral genyen bilyon bilyon. Konnen, Bondye ap avè nou. Anndan nou pral genyen on lòt Ayisyen. Anndan nou, tout moun ki genyen san visye, raketè, tout pral chanje. Se prèske ou pral dòmi ou leve on lòt moun. Edikasyon Ayiti, Bondye deja gen plan pou sa. Nou menm Ayisyen, Bondye pral travay sou nou. Paske anndan kè nou, nou deja bon moun deja. Gen moun ki poko konn sa. Kenenpòt moun ki kenbe zam, kenenpòt moun k ap kidnape, lè Ayiti fin ranje, p ap gen kidnape Ayiti ankò, p ap gen tiye Ayiti ankò, p ap gen grangou Ayiti ankò. M ap mande tout bandi, al devan Bondye. Pale avèk Bondye, paske lè a rive, menm ou menm pral kriye lè ou wè sa k rive Ayiti. M ap mande tout pwafèt Bondye voye, tout moun ki vin pale sou non Yahweh, atansyon, pa kite moun mete ajenou devan w e pa pran adorasyon Yahweh. M ap di l ankò, atansyon, pa kite moun mete ajenou devan w, pa pran adorasyon Yahweh. Tout pèp ayisyen, an nou mete tèt nou ansanm, paske Ayiti pwal bezwen nou. An nou priye Bondye pou l chanje kè nou, pou nou pa eksplwate on lòt Ayisyen. Paske, nan sa k pral rive la, ou pral genyen raketè, ou pral genyen moun ki pral kòmanse pran pòz y ap ede. Bondye pa pral jwe. Paske, Bondye vini pou l fè yon bagay diferan nan lavi tout Ayisyen. Nou menm, si ke ou pa fin kwè nan sa Bondye ap fè an, al priye Bondye. Al priye Bondye chak swa, chak midi, chak minwi, kenenpòt ti tan ou genyen. Paske Bondye pral fè yon bagay la. Paske fò nou konnen, Bondye se delivre l vin delivre Ayiti. Paske te gen lòt peyi yo ki gen plan, y ap kraze Ayiti piti pa piti, epi se figi nou y ap montre. Gon yon pakèt bagay k ap rive Ayiti. Moun yo panse yo pral genyen, Bondye deja gon plan. Paske pèp ayisyen an, kouwè jan ayisyen yo di, nou pa pitimi san gadò. Pwoblèm ki rive, Bondye t ap deja delivre nou si nou te adrese l, si nou te mande padon, si nou te konnen se li menm ki te ba nou delivrans, se li menm ki te fri nou nan slavery. Bondye toujou renmen nou. Lè nou kriye, li tande vwa nou. Lè nou kriye, li tande nou. Ou menm ki poko konnen Yahweh, al devan l, al priye nan kè w. Ou pa bezwen moun mete men nan tèt ou. Paske moun k ap mete men nan tèt ou an ka pa gen Bondye nan lavi l. E sa k fè ke li trè enpòtan, gen bon pastè, gen move pastè, gen bon ougan, gen move ougan, gen bon manbo, gen move manbo. Bondye bezwen nou tout. Pa gen ankenn moun ki pi bon ke yon lòt moun. Pa gen ankenn moun ki pi siperyè ke ou. Nou tout se menm moun devan Bondye. Pa gen ankenn moun ki pi wo pase w. Paske Bondye ka itilize kenenpòt moun. Bondye p ap chache pèfeksyon. Bondye ap chache obeyisans. Lè Bondye mete yon misyon nan lavi w, li bezwen w fè l. Bondye sere bagay anndan nou tout e gen moun lè a rive pou kòmanse mete pye w atè pou Bondye paske goumen sa ki pral rive an se yon goumen spirityèl menm ke ou wè de koulè ap batay nwa blan Chinese tout se pitit Bondye se konnen yo poko konnen se pou sa yo t ap kite tout koulè dèyè epi nou travay nan menm misyon. Bondye gon w misyon pou nou pèp ayisyen Bondye pwal pran dènye an fè li premye sa pa vle di nou pi seperye ke lòt moun yo Bondye son example li ap fè pou l moutre moun yo ki panse ke yo pi pisan san li menm pou l moutre moun yo k ap kouri dèyè pouvwa, k ap kouri dèyè power, ki panse se nuclear ki gen power. Ou pwal gon w ti peyi ki gen pwoteksyon san nuclear, paske avèk priyè nou, nou pwal eklate lemond. Si mwen mouri aswè an, mwen mouri nan 2022, mesaj sa tout ayisyen sipoze fè pase l paske Bondye di m pale avèk pèp lan menm ke m ta mouri l ap voye m retounen nan pi piti ke on ane. Ke Bondye beni nou, ke Bondye avè nou, ke Bondye kanpe avè nou, nou tout ayisyen. Ann al jwenn Bondye. Ann nou mande padon paske delivrans peyi an rive. Ayiti gen yon pakèt moun atè a Bondye deja voye k ap fè travay pou yo delivre Ayiti. Nou menm nou genyen pou nou sipòte yo. Si nou pa konnen kiyès ki vrè, al devan Granmèt lan. Priye nan kè w. Priye nan kè w, Bondye ap ba ou repons. Lè a rive pou tout Ayisyen mete tèt yo ansanm, pale avèk lòt, padone lòt. Sa pa vle di ou bliye, sa pa vle di pou eksplwate on lòt frè w ki mande w padon poutèt ou panse ou pi smart ke li. Sa vle di Bondye ap chache on lòt kè paske rèn nan padon se li menm ki pwal fè nou chanje. Timoun ki pwal vini yo pou yo konnen yo pa bezwen rayi lòt, yo konnen Bondye vini nan lanmou, se nan lanmou pèp ayisyen an pwal viv. Ke Bondye beni nou. Until next time.